Kote fanmi m ras mwen yo, kòman nou ye? Nan videyo jodi a, m vin pataje ansanm avèk nou fason ke mwen kuit yon makawoni avèk vyann kodèn trè rapid, ok? So, li pa yon bagay ki tèlman konplike. So, premye bagay ke n ap bezwen, jan ke n ap gade la, se kèk ti engredyan konsa, piman vè, epi nou gen piman sa, m te ka di l piman jòn, but se koulè oranj li genyen, se piman dous. Nou gen pwaro, nou genyen zonyon ke nou rache piti konsa, epi nou gen yon bout piman pike, ok? So, n ap bezwen lòt bagay toujou, ki se epis. Paske ti epis lan li trè enpòtan. Nou bezwen yon piman an kè, ok? So la, m ap bouyi dlo mwen, m met yon ti lwil ladan l, epi sa se makawoni an m vide nan dlo an pou ke li bouyi. Mwen mete 2 pake makawoni konsa, jan ke nou t ap gade a. M mete yon ti sèl, m pa mete twòp, ok? So, pandan makawoni ap bouyi, m mete ti lwil mwen, epi m mete yon ti epis kote ke nou pral prepare sòs lan separeman, ok? Apre sa, m mete yon ti pat tomat. N ap asire ke nou brase l byen brase pou l melanje. Epi la, se kote m ap fè ti awouze li avèk menm dlo makawoni an. M pa mete anpil, yon ti tak m mete, ok? Epi m brase l byen brase yon fason pou l yon ti jan pa rete epè jan ke l te ye a. Ok, jan ke n ap gade an la, m byen melanje yo, epi kounye an la, m pral mete lòt ti engredyan ke m te prepare yo, ki se pwaro a, ki se piman yo, ki se zonyon an, epi ti bout piman nou te wè tèt li a. Ti piman sa w a pike pa w. E mwen menm m pa konnen sa k fè sa, mwen menm m renmen piman. M pa konnen sa k fè sa. M renmen piman anpil wi. So m mete yo ansanm la, ok, kounye a m pral melanje yo, byen melanje, ok. Byen melanje yo pou tomat la pran nan tout kò yo nèt, nèt, nèt. Kounye a la, sa ke m pral mete ladan l, se yon ti poud magi, ok. So m pa manje twòp magi non, guys, m pa manje twòp magi. But m mete yon ti poud magi ladan l, epi sa ke m ap fè la, m ap mete yon ti poud, kòman yo rele ti poud sa ankò? Nou ka gentan wè, depi sou koulè l nou wè sa. Hein? Yon ti poud jiwòf. Yon ti poud jiwòf. M mete ladan l epi m brase l byen brase. Epi sa ke nou wè m mete la, se te yon sòs poul ke m te genyen. M toujou, m pa jete sòs poul mwen non. Depi w wè li twòp pou mwen, m annik mete l nan frizè a, l fè glas. M ka kuit diri avè l, epi si m ap fè yon lòt ti sòs, ok, m mete l, m melanje l. Tankou la, m ap fè ti sòs lan pou spageti an, m mete l ladan l. M brase l, m brase l, epi m toufe l la, ok. Aprè m fin toufe l, men ni wè li, li byen epè. Epi kounye a la, sa m ap fè pou yon ti gou anplis, m met yon ti lèt. Oh my God! M met yon ti lèt epi m melanje yo ansanm jan ke n ap gade a la. Epi lè m fin melanje l ansanm, èske nou konn kisa m pral fè? Paske nou wè, men ni, m gen ti turkey sa, yon ti rès kodenn ki te rete pou kodenn ke m te fè pandan siklòn nan yo te anonse an, siklòn nan fè wè ke li pa vini, ki se yon bon bagay paske Bondye fè pou nou, nou pa tèlman frape. Nou mande Bondye pou l pwoteje sila yo ki frape yo, men gras a Dye nou menm nou pa t frape. Nou di Bondye mèsi e ti rès turkey a te rete. Epi mwen pran l la, m mete l nan ti sòs lan. Sa ki rete yo, m mete yo nan ti sòs lan, m melanje l byen melanje, m pral toufe l pou l fè yon bon ti konsonmen. Ok, sa m mete yon lòt piman ladan l pou gou. Paske ti piman sa li gou anpil lè w toufe l, lè w vin ouvri l, ouff, my God! Tankou w wè m lage l nan ti sòs lan la, m pral bouche chodyè a, depi w wè m fin bouche l, lè m leve l la, ouh! Sant lan pase m yon sèl kalòt, jan ke n ap gade a la. Li santi bon! Kounye a la, m fin melanje tout bagay mwen ansanm la, ou wè l prè. Kounye a sa m pral fè, m pral vide makawoni an ladan l. M annik vide l ladan l. Bon, m te di vide, men m wè se dousman m ap lage l ladan l wi. Jan nou wè a e konsa m fè l, m mete li an dousè. Paske wè, lè w ap fè yon bagay, ou sipoze fè l an dousè. Si w pa fè l an dousè, ou ka refè l ankò wi. Wè pandan m ap mete l nan chodyè a la, m mete l pa gon grenn ki tonbe atè, men sèl bagay pandan m ap brase l la la, gon ti grenn ki pral tonbe atè wi. Wouch, mezanmi, pandan n ap gade l la la, kisa nou wè? Nou pa wè kòman l bèl? Se pa bèl sèlman l bèl, li gou tou wi. Men ni. Li fin pare wi. M gen ti gason m nan, ti dènye a, lè m di w ti pitit la renmen ti bagay sa. Hey! Antouka, se sa m te pote pou nou. M swete ke nou enjoy li. Mwen menm, mwen enjoy li anpil, anpil. So, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Bye now.